Kesnel, sanble nou pran nan poto. Yo, gen lè sa vre wi nèg. Yo, si m konnen m pral pran nan poto sa la papa. Kon bagay ki sot pase la nèg, m santi m ap viv toutalè a la menn. Oh, kòman? Esplike m non. Yo, wè avan m vin jwenn ou la, pandan w t ap tann mwen la a, G. Kounye a pandan m nan pisin kote pè a dèyè a menn. Yo, m on ledi k ap benyen nan pisin nan. M p ap ba w manti, sa se Bondye k fè sa a men bro. Fanm nan tèlman rèd bro, anfen. Monchè fanm nan ap benyen nan pisin nan, mwen m chita deyò. Non sèlman, m ka di w gon istwa ki tèlman terib nan bagay la menn. Tankou, kote fanm nan ap benyen an. Mwen menm, m pa gen kòb la pou m antre, pou m al benyen, pou m al pale a fanm nan. Fanm nan menm, kò l mouye, l pa ka soti bò kote m nan. Anfen, G. Men chak gade fanm nan gade m, yo, m santi m ap viv. Yo, fanm sa rèd twòp. Kòman w fè w santi w ap viv? Yon fanm ou wè, ou renmen, men ou pa rive sou li, epi w ap di w santi w ap viv. Yo, m p ap ba w manti. Gon fanm ou wè menm, tankou w tou reve tankou se madanm ou menm papa. Monchè reve yo monchè. De lè w ap dòmi. Pa bay mouvman ti maza monchè. Sa w ap di a monchè kon renmen nan rèv ou ye monchè reve yo. Yo gon fanm ou wè min, yo ou te ka tou rele madanm ou papa. Sa m pap ba w manti yon jou dimanch sa fèt menm menm wi frè. Fanm nan rèd wi frè. Monchè ann ba sa vag tande menn, ann tann moun n ap tann nan tande baz. Yo, an palan de sa, si gen fanm ou anvi nan fanm nou toulède ap kraze. Non.